Ou kache yon manman, yon manman, yon moun ki gen 5 timoun. Oh Jimmy Danger, ou mechan w kriminèl. Yon moun ki gen 5 timoun pou kase ponyèt li pou pran 5000 dola nan men l. Epi nòmalman, ann fin tande rès koze a. Lajan m sanble nan fè nan fè sòl. Mwen fè sòl. Ah non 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 non. Fi a pa gen l gen non. Se grangou l rete mezanmi doulè mezanmi non mwen m gen manman m gen ti sè m gen mwen gen sè nòmalman e grangou l rete nan fè sòl wi pou l k fè ti kòb sa yo pou l te omwen soti nan fredi Canada pou l vin rete Florida wi pou Jimmy Danger kase ponyèt li nan eta konsa epi pou nou menm n ap gade bagay la nan yon sitiyasyon konsa kijan kijan w santi w m bezwen antre nan konsyans ou Jimmy Danger. Pou rete konsa nòmalman, pou ap kase ponyèt fanm. Bon m fin jwe rezo a pou nou. Paske mwen menm, jodi a, m anfas ou, m pa anfas ou paske ou se advèsè m, paske ou pa ka advèsè m. Paske ou pap janm ka vin ret Hollywood. Ou pap janm ka vin kote, ou pap janm ka bay lanmen avèk Denzel Washington. Ou pap janm ka bay lanmen avèk Will Smith. Ou pap janm ka bay lanmen ansanm avèk Leonardo DiCaprio. Sa se moun sa yo ki zanmi m. Men on ranyan tankou w, si w ap krache sou imaj Ti Djo, w ap krache sou imaj Franco Love, w ap krache sou imaj Rutshelle, w ap krache sou imaj Arly Larivière, w ap krache sou imaj tout moun, mwen menm fò m, antanke yon Hollywoodyen, antanke yon entènasyonal, fò m vin anfas ou pou m vin kase met nan men w. Ou konprann sa m vle di w la? 5000 dola m ale m bay Dimi danje mezanmi m konnen la fanm ayisyen nasyon ayisyen ayisyèn yo pral lapidem mezanmi se fanm nou ye mezanmi. Tande, tande, tande jan fanm nan ap kriye. Mizè m pase nan fredi. Tande jan ou fon moun ap kriye Dimi danje. Sa pa bon Dimi danje tande jan ou fon moun ap kriye. Tande kraze mwen peyim sa mwen menm ki di w sa. Ou poko konn ak kiyès ou annafè la tonnè kraze m di w bon e kounya m nan bouda w. Video lap montrem lap byen pase lè mesye rele Dimi danje Dimi danje blokem sou tout Wè wè ta va yon kriminèl. Sou rezo sosyo an m paka jwenn Dimi danje m pat panse si Dimi danje se te yon nèg sal li te ye Wi ou pat janm konn sa. se te yon mantè li te ye se te yon grenn sal li te ye pou sa Dimi danje pwomèt mwen mezanmi pa jijem mezanmi pa pale Mezanmi mezanmi paske nou pa konn mizè mwen. Nou pa konn mizè mwen lè yon fanm damou, lè yon fanm damou ou avèg ou bèbè ou sòt paske m. M kanpe la m pap fin jwe tout videyo a. M gen pou m gen pou m al jwe vwa manman pitit Dimi Danje a ki rete nan jalouzi. E youn nan bagay ki vin gen Dimi Danje. M konn atis pa gen kòb ou tap pase anpil mizè e pat kòb ou te genyen. Ou al Kanada ou vin fon cho petèt pou ka kab wè oryante w pou resisite. Mwen menm m ba w valè m lonmen non m. M pa bezwen fè live pou lonmen non m. Nòmalman. Paske live ou pap itil mwen mèd. Popilarite m gen an m gentan genyen l deja. Non m fè a m gentan fè l deja. M gen video kap gen 100 milyon view, 200 milyon view, 23 milyon views. Sa vle di views, si views te gen kòb m tap gentan miltimilyonè. Men m vin reponn ou. M ta renmen voye timoun ki Ayiti a lekòl. Petèt, li pap vin tounen yon valpa tankou w, li pap vin tounen yon vakabon tankou w, li pap vin tounen yon moun kap antre nan pèsonalite moun tankou w, li pap vin tounen yon moun nòmalman ki pa respekte moun tankou w, li pap vin tounen yon moun nòmalman ki pap, li pap vin tounen yon ti lapli, li pap vin tounen yon izo, li pap vin tounen yon babekyou. Si w voye l lekòl, li ka vin yon pwofesè lekòl. Si w voye l lekòl, li ka vin yon enjenyè. Si w voye l lekòl, li ka vin yon agwonòm pou omwen, paske Ayiti se yon peyi agrikòl. Pou ta gen plis bannann, plis kafe, plis kokoye, plis anana. Sa vle di, dimansyon w ap pran la, grennen pitit la, li pa bon. Jimmy Danger, m ap sizonnen grenn ou, m ap bale grenn ou. Zoup en zoup ki zou, m pa bezwen w reponn mwen. Si w reponn mwen, nòmalman, m p ap fè videyo ankò. Paske m pa bezwen fè videyo pou w reponn mwen, paske mwen menm, mwen gen non deja. Ou konprann sa m vle di w la? Batay fyèl sanke.